salye tout moun, nou di bonjou, bonswa, depandamman de lè ke ou menm w ap gade videyo a. Jodi a se yon gran plezi pou ke nou ansanm avèk ou pou ke nou prezante w tutoriel sa, menm jan ke li toujou ye. E ou menm ki te gentan abòne ansanm avèk chanèl la, nou di w ke ou fè meyè chwa, se meyè opsyon ke ou te pran. E ou menm ki ap gade videyo a ki poko abòne, nou di w fè sa kounya. Abòne ansanm avèk chanèl la. Paske nou pral prezante yon sijè ki vrèman cho e nou toujou lage sijè ki enteresan, sijè ki itil. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, fè sa kounya la. Like videyo a, subscribe ak chanèl la, aktive notifikasyon an pou plis videyo. Kòman pou fè premye videyo pou mete sou chèn YouTube ou? Se sijè sa ke nou pote pou ou jodi a, kote ke nou pral ba ou kèlke konsèy ki vrèman enteresan e ki ap itil ou. Ou menm ki apèn kreye yon chèn YouTube, e pa sèlman moun ki apèn kreye chèn YouTube, men ou menm ki genyen kèlke mwa de sela, e konsèy sa yo ap vrèman itil ou. Gen 3 pwen enpòtan ke nou pote pou ou, ke nou soulinye pou ou, ke ou menm ou dwe mete an pratik nan premye videyo ke ou pral fè pou ou pibliye sou chanèl YouTube ou a. E nou ap ba w rezon ki fè ke ou menm ou dwe respekte 3 pwen sa yo. Premyèman, videyo a dwe dire 60 segond. Dezyèmman, ou dwe dirèk nan premye videyo sa. Twazyèmman, ou dwe mete yon minyati ki defini byen videyo de byenveni an. Videyo de byenveni sa dwe dire 60 segond paske ou pral itilize l pi devan lòske ou pral gen pou pèsonalize chanèl YouTube ou a. Nan sans sa, ou dwe fè l pou l dire 60 segond. Paske videyo sa ap yon videyo de byenveni. Videyo sa ap yon videyo ki di bonjou a tout moun ki vizite chèn YouTube ou a. Dezyèmman, ou dwe dirèk nan premye videyo sa. Ou dwe dirèk pou di egzakteman ki sa ke ou menm ou pral devlope anndan ansanm de videyo ke ou menm ou pral pibliye sou chanèl YouTube sa. Sou kèlkeswa sijè ke ou menm ou pral gen pou pale sou ansanm de videyo ke ou pral pibliye sou chanèl la, fòk ou di sa. Gen dwa se syans ak teknoloji, komedi, teyat, kilti, ekonomi, tant d'autres. Kèlkeswa sijè ke ou menm ou pral devlope nan ansanm de videyo ke ou pral pibliye sou chanèl sa, fòk ou di sa egzakteman nan videyo ke ou menm ou ap fè kòm videyo de byenveni an. Peze bouton like la, klike sou subscribe la, peze ti klòch la pou jwenn notifikasyon tout videyo. Minyati videyo a l ap bay espektatè yo yon ide jeneral de ki sijè ke ou menm ou devlope, de ki sijè ke ou menm ou pale andedan videyo a. Konsa, fòk ou menm ou byen defini sijè a nan minyati nan. Twazyèmman, ou dwe mete yon minyati ki defini byen videyo de byenveni an. Minyati sa ke ou menm ou pral mete sou videyo de byenveni an, li dwe defini byen de kisa ke ou menm ou pale andedan videyo sa. E lèfitou minyati sa li menm nan li dwe respekte règ kominote YouTube la. Paske si li pa respekte règ kominote a, YouTube ap pran sanksyon kont ou pou sa. Konsa, minyati sa ke ou pral mete sou videyo de byenveni sa, li pa dwe ensite a la vyolans. Nou remèsye ou menm ki t ap gade nou e tande nou avèk anpil atansyon. Nou espere ke ou mete ti konsèy sa yo an pratik. E ou menm ki t ap gade videyo a, si w te renmen fason ke nou menm nou te abòde sijè a e fason ke nou te prezante videyo a, like li. Subscribe avèk chanèl la. E pa bliye klike sou ti klòch la pou aktive notifikasyon an. Pataje l avèk yon fanmi, yon zanmi ke ou menm ou vle konnen sa yo tou. Tchaw, a la pwochèn.